Fanmi an Kris mwen yo, gras Bondye kouvri nou, Bondye beni nou. Sa pral depann nan lè ou pral tande nou e gade nou. E nou di ou bonjou ou bonswa. E nou santi ke nou kontan pou nou kapab pote yon ti konsèy avèk nou chak k ap swiv yon liy, nou chak k ap mache ansanm ak Bondye nan moman sa yo, kisa nou dwe fè. An nou chante ti kè sa ansanm. Senyè pa kite m vante tèt mwen, Senyè pa kite m monte byen wo. Fè m piti, piti, tou piti, piti. Paske w di moun ki monte, w a bese l. Men moun ki bese devan w, w a leve l. Senyè pa kite m vante tèt mwen, Senyè pa kite m monte byen wo. Fè m piti, piti, tou piti, piti. Paske w di moun ki monte, w a bese l. Men moun ki bese devan w, w a leve. Pa vante tèt ou. Pito bese epi Bondye ap leve ou pi wo. Amèn. Pawòl sa e pou ou. Frè m ak sè m yo, sa mwen pral di nou an, se yon revelasyon mwen fè. Revelasyon an vrèman terib. Zanmi m yo, fanmiy mwen yo, li vrèman terib sa mwen wè a. Mwen toujou wè moun yo toujou ap voye odyo di me sa yo wè nan dòmi, me nouvèl yo ba yo pote pou pèp ayisyen, pou mond lan. Mwen konn pa pran, se vre mwen toujou di e manti, men Bondye padone m. Paske lè ou pa wè, si yon moun di yon bagay, si ou pa ka di wi, pa pale menm. Paske lè ou pa wè yon bagay, ou pa dwe di anyen de li. Yè swa pandan m dòmi, mwen wè se nan yon tèt mòn mwen ye. Epi mwen wè anpil moun bò kote m, men moun yo mwen pa rekonèt yo, mwen pa konnen ki moun yo ye, èske se moun legliz ou non. Epi pandan mwen wè mwen nan tèt mòn nan, epi mwen santi m ke yon bagay ki vibre mwen. Epi pandan bagay la vibre mwen, ide m di m voye je m anlè a. Epi gade m gade anlè a, fanmi an Kris mwen yo, mwen wè se yon grenn je mwen wè nan syèl la. Grenn je sa, li pa gen ni tèt, ni pye, ni men. Mezanmi, sa te vrèman terib yè swa. Epi, pandan m voye je m anlè a, mwen wè l, epi moun yo wè l, yo kòmanse ap kouri. Epi mwen di, nou pa wè? Gade sa mwen wè anlè a. Epi pandan yo voye je yo anlè a, moun yo kòmanse kouri, yo kouri, moun kòmanse ap rele amwey, epi m te di, se kòmsi peyi an boulvès moun mwen yo. Epi mwen menm mwen wè m ap desann mòn nan, m ap desann mòn nan, epi moun ap kouri, moun ap rele, moun ap chante, sa ki tonbe, sa ki endispoze, paske vrèman, yo sezi wè bagay sa. Mwen m ap desann mòn nan, m ap tranble, mwen nan dòmi an, menm nan dòmi an m ap tranble moun mwen yo. Epi pandan m desann, epi pandan m rive anba, mwen jwenn yon pil moun rete yon sèl kote. Moun ap kouri vin jwenn yo, moun ap kouri, epi m vin jwenn pil moun sa yo. Gen nan yo k ap kriye, gen nan yo k ap priye, gen nan yo k ap chante, gen nan yo ki gitan tonbe atè a, gen nan yo ki endispoze. Sa te vrèman terib yè swa, mezanmi. M pa janm fè yon revelasyon konsa. Mwen di ke mwen pa ka kenbe revelasyon an pou kò mwen. Mwen oblije fè yon ti videyo pou m kapab esplike nou, zanmi mwen yo ki pral tande sa. E pa dèske pou m fè moun wè, men mwen santi ke mwen pa ka kenbe revelasyon an pou kò mwen. E m pa jwenn moun ki di, swa pou m pote mesaj de revelasyon an. M pa jwenn moun. Pafwa ou konn wè moun yo, lè yo voye odyo, yo toujou di w, yo tande yon vwa ki di yo tèl bagay, tèl bagay. Mwen menm m pa t tande vwa. Men se sa m wè nan revelasyon an, mwen esplike nou. Epi pandansetan, mwen ansanm avèk moun yo anba, moun yo ap priye, sa k endispoze, mwen wè yon dam mwen te rekonèt li Ayiti, epi men dam sa pa t konvèti non, mwen pa konnen si kounye a si l konvèti, epi mwen wè dam sa endispoze, mwen wè se anpil moun ki sou li, y ap soufle li, y ap soufle l, y ap soufle l, epi se konsa. Epi pandan mwen soti ankò nan yon gran kay mwen te wè mwen ye ansanm avèk yo, epi pandan mwen soti, epi nou voye je nou ankò, nou wè syèl la transfòme yon echèl, moun mwen yo. Bagay la vrèman terib. Mwen wè l transfòme yon echèl. Moun kòmanse gade l. Ou kouri, se kòmsi ou kouri, men l kouri dèyè w. Echèl la, mezanmi, wè, sa vrèman terib. Kè mwen te vrèman sote. Ou kouri, epi lè w voye je w anlè, men l dèyè w. Kote w fè, men lè w voye je w anlè, men l dèyè w. A vle di se yon bagay, fanmi an Kris mwen yo, an nou rete sou lapriyè, an nou rete konekte. E vrèman nou wè tan, jan tan ap vini ye a, se nou prèske wè remak yo, nou wè remak yo prèske parèt sou nou. E an nou pa rete dòmi, an nou rete konekte, an nou rete priye. Ou menm ki kapab fè jèn bò lakay ou, ou gen tèt mòn, rete plane sou kabann ou, devan kabann ou, nan tèt mòn yo, mezanmi, an nou priye, an nou kite ipokrizi, pale moun mal, jalouzi, an nou kite tout sa yo, paske yo p ap mennen nou okenn kote, moun mwen yo. E an nou rete plis konekte sou Bondye, paske tan k ap antre yo, yo vrèman move. Yo vrèman move. Ou menm ki di w ap swiv yon lin, e sa m kapab di w, rete konekte nan moman sa yo. Rete konekte, paske sa vin fè m santi ke fò m ta chèche pye Bondye plis de sa m wè yè swa. De sa m wè yè swa, se pa yon jwèt li ye. Se pa yon jwèt. Ou menm ou gen dwa tande mwen, ou gen dwa di se manti, ou gen dwa di e pa verite, men sèlman mwen konnen gen yon Bondye ki anwo nan syèl la, k ap tande. E mwen di mwen pa ka rete avèk li pou kò mwen, m pa ka rete avèk revelasyon an pou kò mwen, fò m ta pataje l ansanm avèk nou, pou nou kapab tande l tou. Nou kapab tande l. An nou fè sa. Mwen kite nou la. Se te sè nou Dela Derilis ki te ansanm avèk nou. Nou pase yon bòn joune sou pwoteksyon Kris la. Pa bouke priye. Pa bouke rele Bondye. Li wè w, li wè kote ou ye a. Kenbe la.